panse yo kenbe m anndan menm. M panse yo kenbe m anndan. Pandan m avèk lòt sè a anndan baz. Lòt ti piti ap panyèt sa m te di w, sa m te prezante w la. Pandan m bagay kounye a baz, li frape pòt la, koko! Li di fanm nan, di kiyès k ap vin la. Li di, li mande l kiyès, kounye a li di, a, e entèl wi. Li di e pa sè w la. Kounye a li di m, li di, a, li pa bezwen antre. Kounye a lè l di, lè l genlè te vin gen yon bagay anndan menm. Kounye a m tou di manzè kote douch la ye la. M tou fè yon vire won nan douch la. Ou fete vre. E sa k fè m pa nan erè wi baz. Se pa sa baz, m t ap, te ka gen gwo zen nan kay la monchè. Sa pa mal non baz. Ale raj monchè. Chè. Lè fini w a pase m li. Bon. Bonswa, mesye. Bonswa, ti cheri. Bonswa, mesye. Sa ap deranje w si m ta mande w kòman w rele? Non pa m se Stéphanie. E ou menm kijan w rele? Je suis Obed. Anmwey! Fout! Nèg Obed yo! Oh, poukisa cheri? Poukisa cheri?